Ensidan ki te pase nan Vilaj de Dye yo, nou konnen se de ensidan ki ekstrèmman regretab. Mwen menm antanke Premye Minis, chèf CSPN, mwen soufri anpil nan jou k sot pase la yo, menm jan popilasyon an soufri, menm jan fanmi polisye yo soufri, menm jan polisye yo soufri nan nanm yo, nan kò yo ak nan lespri yo. Menm jan tou jounalis yo, yo soufri paske mwen swiv tout kominikasyon nou fè, mwen swiv sa nou ekri, mwen swiv rezo sosyo. Jounalis yo se nan sosyete a n sòti, menm jan ak polisye yo, menm jan avèk mwen menm. Nou tout tou nou te soufri de sa k pase nan Vilaj de Dye ki antrene lamò de plizyè polisye e genyen yonn ke n poko wè jiskaprezan. Mwen tande kri paran yo, mwen tande kri zanmi yo, mwen tande kòmantè kòlèg ke m genyen nan minis yo, nan lapolis nasyonal, e mwen soufri avè yo. Mwen menm tou, mwen an kòlè pou sa k pase yo. Mwen tande anpil akizasyon tou. Gen k fonde, gen k pa fonde. Mwen tande apèl a la vanjans, byen ke vanjans pa janm bay anyen nan okenn sosyete sou latè. Mwen tande tou y ap mande demisyon, demisyon DG, demisyon ki, demisyon sa. Jan m te di l nan vizit ke m te fè, non sèlman a polisye yo nan lopital kote yo te kouche ap resevwa swen, men mwen te di l tou nan lokal SWAT la, se pa lapolis sèlman k pèdi moun, se tout la popilasyon ayisyèn, tout fanmi ayisyèn ki santi yo imilye, yo trayi nan sa k pase nan Vilaj de Dye a. E mwen te di l tou ke m te pran gòl lè m te nan lokal SWAT la. Poukisa m te di m te pran gòl? Antanke chèf CSPN, se yon operasyon ki te byen planifye, keseswa avèk enfòmasyon ke n te dwe genyen, keseswa sur le plan taktik, keseswa sou plan entèlijans, se yon operasyon ki te sipoze reyisi. M pa ka di a 100 pou 100, men a yon fò pousantaj, paske tout kondisyon te reyini pou n te rezoud pwoblèm Vilaj de Dye a yon fwa pou tout. Rapò ke m resevwa, ke mwen te mande, ke m te egzije nan PNH, atravè le ministère de la Justice, ki se ministè de tutelle lapolis nasyonal, mwen rann mwen kont ke te genyen erè estratejik. Mwen rann mwen kont ke genyen enfòmasyon, genyen lòd ki t sipoze bay, ki pa t bay a tan, ki fè ke polisye yo te rantre nan yon nich avan ke yo te sipoze fè l, paske m pa pral eksplike n egzakteman sa k te pase a, men mwen konnen l, e mwen mande lapolis nasyonal pou l kontinye a envestige sou li, pou tout moun ki dwe peye pou sa peye.